Emisyon sa ma fè a li indépendant grè moun tèt li. Ok? Sinon l tap krasè. E sa te fè mwen genyen otorite nan kelke swa media, nan kelke swa radio ke mta yè ki ta deside pran emisyon sa pasèl. Si m kitèl, m tou kitèl. Men m rete ak nou emisyon, ba se pou mwen li. Tèk se pa pou radio a, se pou mwen li. Li re le ti kozak tètè. C'est-à-dire le gars à tête. je penser que il y une pression dans le travail que j'avais fait. Pourquoi ils m'ont dit que je voulais que tout le monde comprendre ça Je n'ai pas gagné de problème personnel à personne. Je suis citoyen, haïtien, qui a constaté Nivou peyi ya trouvel, kote ke swa dizan otorite ki la pou ban servis, moun sayo pa menm konen sin eksiste. Aloske, la pres ki genyen yon responsabilite pou l tap suveyye pou populasyon, anpil fwa n konstate la pres pa inosan. Pou ki sa, se paske nou gon pil nek den pres la ki telman visye, ka bou skè manje, ou kon pren samdou, nou gen de dosye yo pa jamb rentre la den yo. Paske yo pe, ou kon pren, eh, paske se, nan. Nou gen yon responsabilite kom sitroyen, e nou supose asumel. On ne ka ban manti, fon ka dementil, pou nou di monshe so ap di a e pa verite. Womanke, Les Etats-Unis pren sanksyon kont lor an la mot pou bè minis, ansyen. Gon pakèt media, gon pakèt jounalist ki pa ose trete dosye an an dimansyon ke liye. Si la pres demisyonè, kè yo bay an konferans de pres, <laughs> oui? si la pres demisyonè, kè yo bay an konferans de pres, pou yo di sosyete a dezolé non nou demisyonè, sa nou te privo a fè an bak a fèl. Paske la pres gen yon misyon. Se sa nte etudye. Le ou pale de media de mas. Se sa oui. Se pote pa ou la. Kote vwa npa ka rive. Dok nou gon kanal ki transmet kozea. Rive nan tout rakwen. Nan tout ghetto. Nan tout embaraje. Moun nati telefoni nan men. E pi la tan detete. Se yon evolusyon. Se yon revolusyon menm. Ça veut dire que la presse a une responsabilité. Eh bien, responsabilité à fait nous jouer. Eh bien, ça qui passe aujourd'hui, il y a une série de noms, il des dossiers, la presse pas osé critiquer. La presse pas osé parler. Mais raison simple. Parce que si les si journalistes parlent des dossiers, il y a un petit problème devant. Soit avec patron média soit à qui même même qui par pas de gaz encore. Et c'est ça, peut-être de même à retourner sur ça. Parce que je réfléchis. réfléchi. Et ça te fait, je regrette que c'est à moi-même, qui, puis jeune, mi temps, toute génération, qui que cette yo mais qui à distance, qui n'a pas choisi, fait ça, m'a fait. Paske ou goun avantage sou an pil neg ki an Haiti E de dede mèm ap komanse trete dosye sa Pou montren ke Gen yon sey de neg ki minis ki se direktor general an Haiti Le wap gade salè an neg la Avek sal gen an tem de lux Li pa kap an an korupsyon Ou pa bezwen ULC se yu kref E ou mène an ket nan Ou pa de bezwen bagay sa nan Ou pa bezwen yu kref ULC se koude kont A mène ap an ket nan une qualité de vie, gagne train de vie. Ou on directeur général, on, on ministre, faut questionner. Un bon exemple qui simple. Un directeur général qui a touché, par exemple, 150 000 gouttes. Un exemple, oui. Ma bon exemple qui simple. Ma bon exemple qui simple, pour me Pour On est qui a touché 150 000 gouttes par mois. Un directeur général. Sous-divisé par 140. Là-bas, 1071 dollars par mois. Vous <laughs> oui Ça veut dire... Ouais, on n'est qu'à toucher 150 000 gouttes. Ça veut dire que... Négla n'a pas même qu'à faire 2000 dollars par mois. Quand on va dire... Bon, oui, c'est un petit pays, ça na, il a été bien mené. Mais quand on va le garder. Très de vie, Négla, par rapport à moins que 2000 dollars a fait par mois... Machin neg la boule seman, se tet chaje. Neg la gen nepot konbien servant kap travar la ka li. Konbien jeren kap ouvri bari ya bou li. Sou 150 mil goud la. Li chaje fom pasi par la. Sou 150 mil goud la. Fon kestyonel. Ou pa mbezal na yu krafi al sese non. Son ti detay, son minimum li yewi. Oui. <laughs> son minimum li yewi. Oui. Parce, lop gade ti kop neg la touche ti. E sa te fè mwen mèm. Son avantaj kem gen, e sa te fè pil neg pa vle wèm. Combien comme on est prêt à payer à pour me parler pour lui On est cap touché moins que 1000 dollars par mois. eh bien, ça a travaillé avec moi. Bon, on est cap travaillé avec moi. On a pensé que figure de travailler avec lui-même. Et bien, d'accord, ça ne veut <laughs> Son pays difficile. <laughs> Son pays difficile, oui. Ouais, ouais, je ou n'ai pas fait payer tout le monde. Je n'ai pas questionné en série de train de vie. Yo. Ou pral gade sa le aneg la, etren et de vi kwe la menen. Ki es li gen, ki, ki sa, kote l joen l ajan sa, pou la menen etren de vi sa. Li kestyonab. Li kestyonab. Sa di neg la pran pos, li gose si, gose la, mwen men, se bun danini. Se pa kont nou gade, person din za deja. Men le aneg pran pos, kom si li, onet, serye, kredi, etchetera, non l pa ka site, mwen pa ka, mwen mdou an ti bagay. Mwen men, Pwomye sa ou bezon kon pren, e ou bezon konnen, mpa gen kontak person moun. Mpa gen bolem personel a onek si msi te nol nan emisyon misi ya. Gen dwa kon bagay ki pase, nan analiz ma fe, nan informasyon ma bay, mdou men sak pase. Pablo fe moun, vin drouat.

L'homme sorti chercher nous traverse qui ne la de mal Je suis dans la métropolis. polices, pas fonctionnel. J'entier avant m'a questionné. Moi où mal dans Rolex, m'a cherché sur un pas monsieur pour le bon détail sur Rolex. Pour me dire sac passe de faire fermer Rolex pour qui raison? Descendre Kai Davidson pour mal chercher qu'on est de qui manigans que Monsieur Timour dans la condition ça. Mal cheke tim 60, mwen wotounen pou mal vire nan P.O.G. Men lè mwen wapren pos so wap kriye, lè mwen pasi pa la, mwen mwen moun ri, papa wak en 85 an. Mwen jist relaks. Men pale ti blou fo yo, di yo, mwen pa jen mwen pren presyonan mwen ken vagabon isi. Pale yo. Lò wè mwen ap tre ton dosye mwen element pou sa, mwen mwen imaj yo. Paske mde dej wap denonsel. Karavan e gal kris la. Osi simple ke sa. A pa koun yap se apete nan bou l vizaj nou. Ebe koun yap bala melange nan men. Koun yo an nou bezan ban presyon. Mba ban presyon men an ken vagabon isi. Sou wèm pa tre ton dos ki wèm pa vle tre tel. Koum wap tombe kriye. Wap kriye wap wap pren pozo ou panso kata ka kem. Wap fè tout wap kriye met la peti lache. Mbo ki bo zande. Mbo ki bo zande.